tande moun, li pa respekte ni mwen ni madanm li, li pa gen respè pou nou. Se sèl ou menm lè w pale ansanm avè l, li tande. Sa fè m di m vin kote w petèt m konnen li ka pase lakay ou, petèt vin pale ansanm avè w, vin wè w. Lòt jou lè m te wè l la m pa t menm rele l menm. Menm jan w konnen nan lavi chak moun gen yon moun yo ka alèz ansanm ak yo. Epi bon, m ap jis pale ansanm avè l paske w pa bezwen enkyete w plis paske w konnen bagay yo kòman yo ye. Tou senpleman m ap prale kote anba epi m ap jwenn li, m ap pale ansanm avè l epi m ap voye jwenn ou. Ou mèt di madanm nan fè kè li poze epi to la li pa gen anyen. Pa gen pwoblèm non. Wi, m ap jis blame li pou li vin lakay. Mèsi, mèsi bokou. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Wa salye moun yo pou mwen. Dakò. Ok. Ala ou menm se baba, w ap konn jòj, m ap chache li vin pete fyèl ou. Vòlò malveyan. M ap chache l pou ou. Bon, e m ba bèl nimewo li pa janm rele m mesye. M te gentan konnen li pa p rele m vre. Depi lè li te di m lè li pran nimewo m nan, m te gentan konnen li pa p rele m. Franchman m poko ka konprann bagay yo menm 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 menm. Humm. Ou di maryaj la ta vin gate nan menm la. Jodi a fè konbyen jou banm wè. Bagay sa kouri sou nenpòt 5 jou la, m pa gen kontwòl Laura. Cheri ou pa janm rele m, m te gentan santi sa wi, ou pa janm rele m. Ou konnen m ap tann avèl ou bebe. Ah bon, telefòn mwen te vin gate. Non plis ou kwè m te gentan esplike w tout bagay ke m p ap ka rele w. Telefòn mwen te vin gate kounye a se yon lòt nimewo. Ou pral reban m nimewo? Men m reba w li men m te gentan vrèman pa kontan non paske m wè ou pa rele m. Anben ok, m pral repran nimewo a kounye a m ap rele w osinon m ap ekri w. Mete nimewo a pou mwen. Anben ok, m ap remete J ankò? Wi, mete J. Anben ok, m ap rele w. Anben ok cheri. Dakò. Genlè fò m pran kout mete pye m deyò wi. M ap al chèche yon enspektè m esplike l bagay sa. Eee jou ap mache, maryaj pral rive, e mwen ki kalm. Anben ok, m pa ka rete. Anben ok cheri. M ap rele w tande. Ok, pa bliye rele m non bebe. Dakò, m ap rele w. Wi. M ap al nan yon pòs polis la pou m konnen kòman Laura fè disparèt. E m p ap rete konsa tou, fò m ale lakay la, fò Angeline ban m bon esplikasyon pou m konnen kisa pou m fè. Li pa ka ban m yon bon esplikasyon, m ap fout li polis. E nou de k nan yon kay. Ok. M ap jere tout bagay. Konnen vye nèg sa renmen pase la menm. Pa wè la la vin kidnape. E pa papa w ap tire konsa? Bon, sa w gen mas? Ap gen koze mezanmi. Ou pa gen dwa rale zam pou tire papa w. Ban m zam nan. Ban m zam nan. Ban m zam nan. Chimè w oubyen bandi yo. Ban m zam nan. Ban m zam nan. Ou pa kapab. Ou pa kapab. Depi ki lè w te chimè ban m zam nan. Ban m zam nan. Ban m zam nan Max. Ou pa gen dwa pou w tire papa w. Ou pa gen dwa pou w tire papa w. Ban m zam nan. Ban m zam nan. Kòman sa ye? Ki sa m pral fè w la? Ou pa ka veye papa w kout. Ay, ay, ay. Ou pa ka veye papa w kout. Yo, madanm, poze son. Sa bay nan wòl malfektè. Vòlè ye, Max. Sa e wòl malfektè, wòl vòlè ye. Lage, lage, lage. Se mwen, mwen, Jimmy se pa voye. Ban m, ban m sa. Lage m tande, men. Pa kote m te ka chache ankò non. Te desann men m pa ka wè kote Laura ye. He! Èske m ka dekouraje? Non m pa ka dekouraje. Fò m jwenn kot Laura ye. Jodi a la m mobilize nèt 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 nèt. Pou m pa jwenn Laura jodi a la, fòk konnen pa gon Bondye ankò. Pase maryaj la ap mache la men, m pa ka kanpe la toujou menn. Ban m fè demach toujou. Emisyon an gentan fini men manzè poko ap remèt. Sa vle di ke m gen bwas nan men m pral jere nou chak ki la. M ap jere nou, apre sa pou n jere tout bagay nan sans jere fanmi nou, ou konn kijan l ye. Sa vle di lè w gen mwayen, pa kenbe pou kò w. Men, manzè, li konn sa fè tape. Tape l, ou konnen nou pa gen misyon sa se pou tire pou ba l, ou konprann? Tape l, mete l, mete l. Sa vle di ke nou gen yon bagay tankou talè konsa la, m pral fè nou fouye valiz la, nou pran telefòn nan, nou fè yo voye yon vòys bay mari. Kòmandan si pa vle n ap frape di wi. Non, tape. Mwen di manzè pa vle kòmandan. M ap kraze kann tètè yi chèf. E pou kò l li anndan sa vle di ke nou pa ka gen twòp nan misye. Nou pa gen pwoblèm chèf. Wi, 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 wi. Sè Nelka. Oh, kòman ye sè Nelka? Bonjou sè David. Sè Rose. Mwen menm sè Rose nou pa wè menm non. M pase wè w jodi a la. Bon ben, n ap fè yon ti chita pou nou pale wi. Mezanmi sè Rose, eh avan yè m rankontre a Max. M rele Max pou m pale ansanm avè l. Max kanpe pou l joure m wi. Max tèlman derespekte m, anfen sè Rose m pa konnen menm. Pitit la di m konsa, piga m lè m wè l nan wout piga m janm rele l, si m rele l l ap choute m, l ap trete m de manzè malgre m di l konsa. Mwen se zanmi w, nou mache nan menm legliz mwen menm avè w. Mezanmi pitit la manke m dega sè Rose mwen m pa konn kòman w fè a pitit sa non. Sè Nelta m tèlman sezi Tèlman sezi Pou pitit m pa konnen e paske gon Bondye nan syèl la ki fè m pa leve kouri. Max tèlman vin egzajere, egzajere Menm papa l ale pou l tire. M pa kache di w, jodi a la m pa ka konprann bagay yo menm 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 menm. M pa janm gen nouvèl Laura. Ou te di w ap rele m lè l vini, m pa janm jwenn kenn apèl, m rele w m pa ka jwenn ou. E Laura menm, m pa ka jwenn li nan telefòn. M ta renmen ba w, pou w ban m yon ti esplikasyon paske m kwè se nou de a k ap viv nan kay la. Si gon bagay ki pase, fòk ou ka konnen l. Ah, ou pa bezwen enkyete w non. Epitou m pa kwè Laura ta pral tankou ale yon kote pou moun pa wè l. Petèt li ka kote yon moun, men l ap vini kanmenm, ou pa bezwen enkyete w pou sa. M pa pral. Pandan m ap pase m wè l ak yon jòfre nan kò l epi mwen menm tou m ay fè yon jòfre lè m gade papa l ap veye k ap sòti pa anba m tire l. Tout bagay sa yo fanm chay la ki fè ki fè pit la devye nan bagay sa yo ye. Bon, kounya la sè Rose kisa w pral fè a pitit sa la paske mwen menm janm wè l la sè Rose lap baw pwoblèm wi, fò w ta pran yon desizyon ansanm avèl wi, swa m pa konnen si se legliz la wap mennen l pou fè yo priye pou li oubyen sa wap fè fò w chèche jere sa, si w konnen rezon k koz li konsa a fò w chèche jere l paske li menm li te ka pat vle konsa men si li gon men dèyè l fò nou se priye nou ka priye ke nou mennen l legliz la e dimanch si Dye vle fè pastè a priye pou li epi m panse tout bagay ap regle. Ah non sa m pa kwè nan, m pa kwè nan bagay sa paske Laura pa jan de moun konsa. Laura m di w m di w sa deja depi Laura ap soti li toujou di m men kote l ap prale. Sa vle di ou wè la m sou dout la. E se chèk m ap fè la si pandan jounen an la m pa jwenn Laura bon m pa kache di w m ap prale nan yon pòs polis epi m pote plent m di m gon moun ki disparèt. Sa vle di la jounen jodi a la m mobilize fò m jwenn kote Laura ye. Ou pa bezwen fè tout bagay sa yo Priyèl. M di w sa deja, ou pa bezwen enkyete w. Laura se kote yon moun l ale. Non, kote, kote ki moun? Anben, sa vle di ou konn kiyès marenn? Non, m pa vrèman konnen kiyès non, men ou konnen gen kèk ti zanmi, men sa ka rive ou pa konnen, men li ka gen kèk ti zanmi lè yo wè. Bon, sè Nelka ou t jwenn nèt, ou pale de legliz. Lè l pral tire papa l la, may kenbe zam nan nan men l. Jofre zam sou mwen pou l tire m tou wi. Nan lite m lite avè l, lite, lite pou m pran zam nan nan men l, li manke tire m tou wi. Konnya mwen ki krent m apral met devan m di m apral al legliz. Oh! Mwen sèl sa m lage, ke fèt volonte Dye swa fèt. Ebyen, ebyen konnya sè Rose nan ka sa la ou pap ka di l pou n al legliz non. Ebyen genlè se nou menm kap oblije mete jenou nou atè pou nou priye pou li pou Bondye chanje pitit la ba ou paske ou pa ka gon sèl pitit pou l devni konsa. Oh ayy bon sè Rose bagay yo anpil pou nou. Men m pa kwè Non, jan w wè m di w la, m pa kwè nan bagay sa. Paske Laura m kwè nan li anpil. Si w wè m pa wè Laura jodi a la, sa w wè m di w la, m ap fè a se li m ap fè. M ap al pote plent, m ap al di m gen yon moun ki dispari pou polis degaje yo pou yo ban m Laura kote l ye a. Si se yon moun ki kenbe Laura, m kwè m ap jwenn li kanmenm. A vre oh, kòman pou moun te kenbe Laura a? Sa wap di konsa fiyèl, genlè tande w kòmanse pati. Oh mezanmi, jou maryaj la pa vanse, ou pa konprann. Menm ke sa fiyèl, men omwen w ta fon ti tan anvan w al nan komisarya. Ah non, m pa ka tann ankò. M kwè, m kwè, pa gen, nou pa nou pa gen plis ke 2 semèn depi nou depi nou fin aranje tout bagay pou maryaj la. Ou pa gen krent pou mwen. Men w di jou w nan lari. Kounye la e rele y pale y, la pral re jou w ankò. La pral di w vin pote m plent. Jan w di a, n a prale lamontay, n ay si n ay n ay mòn solisyon pou nou pou ede m pou yo. Wi se sa n ap fè wi sè Rose. Paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. Wi genlè n ap oblije kòmanse apati de lendi si Dye vle n ap kòmanse moute mòn pou li wi. So se vre. Mwen se sa. Tout la fè m rete m chèch, m pa ka manje, m ap mache, m ap pale. Yon sèl grenn pitit la ki t ap devni yon pastè. Men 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 konsa Laura rete li disparèt konsa non m pa ka gade sa konsa. Epi ou pa bezwen enkyete w tou non menm kòm ou di wap al nan komisarya a pou wap al depoze plent m pa wè tout bagay sa yo paske mwen menm se fiyèl se fiyèl anm Laura ye mwen menm map ede w chèche l map al chèche kèk kote mande kèk enfòmasyon pou li zanmi m konnen ke gen map al mande yo ou pa bezwen al nan fè tout bagay sa yo Laura ap vini ou mèt tann. Humm Ou kwè sa Marie? Wi m kwè nan sa m di a wi. Men èske pandan jounen an, paske mwen pou jounen an la m mobilize pou m jwenn Laura. Èske w ap ka fè m jwenn Laura pandan jounen an? Humm m pa konnen non, demen Dye vle n ap al chèche pou nou wè. Non, demen si Dye vle m p ap dòmi sou sa menm, m p ap dòmi sou sa. Fò m jwenn Laura jodi a. Ebyen, Kòm se yon rèv ou te fè, ou te wè bon, e yo te di w konsa ke l t ap devni yon pastè, m panse menm si ènmi an fè sa l konnen, Bondye ka devye l. E m panse e rèv la w te fè a l ap reyalize paske nou menm se Bondye nou genyen, nou pral priye epi pou tout bagay pase byen. W ap sezi yon lè sè Rose pitit la tounen swa jan w ta vle l la epi pou l vin tounen legliz pou l al konvèti epi pou l al nan etid pou l tounen pastè a. Gon bagay ou di, m pa vrèman rete sou sa. Se kounye a m santi sa pase nan tèt mwen ankò. Ou di m konsa, Laura gon moun lay lakay li. Èske ou ka esplike m ki moun, ki jan de moun moun sa ye? Bon, m pa konnen ki jan de moun non, men m konnen ale lakay yon moun. Wi, wi. Men ou pa konn kisa li fè? Ok. Kòm m wè ou pèsiste m twòp, men èske w prè pou tande sa m pral di w la? Oh, bon mwen se yon solisyon m ap chèche. Ah, ou ta renmen jwenn solisyon? Bon, fò m jwenn solisyon, fò m ka konnen. Ebyen fi, se yon nèg Lora jwenn. Sa w di a sè Nèlda ou di yon gwo mo. E m konnen Bondye ap ban m li, Bondye ap ban m li, ou wè. Pisans Bondye pi fò pase pisans Satan. Menm si w wè Satan pran devan, po ki po, pitit la p ap mouri nan sa l ye a menm. Bondye ap ban m pitit la, Bondye ap ban m pitit la. Bon, lè Bondye ap ban m pitit la, m gon aksyon de gras pou m bay Bondye. M pa konnen menm. Bondye ap ban m li, m kwè, m kwè nan Bondye. Menm si w l ap fè tout bagay sa yo, m toujou renmen se pitit mwen. Ki bagay sa w di m la marenn? Se sa w te bezwen tande. Nèg? Non, non, m pa kwè sa. Yon nèg Lora jwenn. Marenn m pa kwè nan bagay sa. On nèg la jwenn. Bon marenn ou di m ou pa konnen kote Lora ye, ou fè m tout sekrè sa, ou di m Lora jwenn on nèg. E Lora pa moun konsa marenn. Non, m pa t vle di w sa, pou jis pou pa t gen diskisyon, pou nou pa t separe, paske ou deja. Non marenn, bagay serye m pa kwè. M pa kwè nan bagay sa. Bon si e pou m ka kanpe pwosesis bay pou m chèche Lora, m pap ka kanpe, m ap kontinye. M pa kwè Lora te ka fè m bagay sa. Ebyen fiyèl, m pa di w kwè m, m pa di w pa kwè m, men yon zantray mwen li ye. Ou pa ka pa renmen l sè Rose, se pitit ou li ye, epi yon sèl pitit la w genyen. Nan vakabon, bon gon vwazen ki te vin pote m plent. Nan de ma ti kochon, ti kabrit. Pitit, sa m pa konnen menm sèl pou y. Menm dlo m pa ka bwè. Sèl bagay m konnen Lora se yon nèg la. Lora pa ka fè m sa, non, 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 non. Lora pa ka fè m sa. Bon Lora, kè l kontan pou l marye ansanm avè m epi pou kounya pou Lora ta chwazi abandone m konsa. Non, non. Menm mwen m sezi. Marenn m pap ka rete ankò, m pap ka rete. Ebyen fiyèl pa dekouraje non. Non marenn. Ebyen kounya sè Rose nap oblije chanje priyè a wi, jan nou te konn fèl la kounya la nap pi danble nan priyè a la, epi pou Bondye ban nou rezilta pa twò lontan paske nou pa kapab, mwen menm m sezi pou m wè eta timoun nan vin ye, m sezi wi, M pa panse l ta pral reyaji konsa. Li di m pwochèn fwa m wè l, m rele l sou wout l ap fout choute m a kout pye. Gad fè lè a grimas la. M te di w nouvèl la t ap kase kè w. Kounye a m a wè kòman w ap fè. Mawozo. Si m pa deplase, epi l di, deplase devan m nan. Si m pa deplase, li met kou sou, li vide kou sou mwen wi, sè Rose. Ebyen sè Rose, mwen menm m pap ka rete, se sa m te vin di w sè Rose. Bon, mwen m ale. M ale sè Rose. Ebyen ok sè m. Dakò. Ah fi yo bèl pou dada yo kite badji a sou kont mwen. Nan non dyab la map manjel kanmenm. Epi tou mwen badji a twò frèt fòm chache 2 zonbi met avèm wi. Bondye ou devan.